Yes, let kwi, ledum. So, you know, this is just Ledum Kalalou pou pale anglè. In it you find let kwi, okay, ledum difficult great words in English. So, n ap toujou fè rechèch pou ou because you are interesting. So, thank you because you are here with us. So, that makes us be very happy. Thank you. So, nou pral ba ou twa mo ki se lacho, wòch lacho, epi dlo lacho, a savwa likid la. Ok? So, but before that, remember, n ap remare nou ke nou te ba w deja nan videyo ki te pase a, se, ok, kòman w te kapab di sitwonye, pye sitwon se te lemon, ok, L-I-M-O-N, lemon. E nou te ba w toujou grenn sitwon jòn yo, lè yo mi, se toujou lemon, ok, L-I-M-O-N. And we gave you, nou te ba ou sitwon vèt la, ki se lime, ok, L-I-M-E. E nou te ba w sitwonad, ou renmen bwè a, si se vre, epi toujou limonad, epi w ap di an anglè, in English you say lemonade, ok, nou te ba w sa, ok, rapèl li ye. Thank you. Now, you will have three other words, ou pral gen twa lòt mo, ok? We are going to give you them, nou pral ba ou yo. So, just be ready. Thank you. Thank you. So first, we still have the word lime, but another meaning, lime, ok, ki se, ok, lacho. Ok, nou te kab toujou di eau de chaud a, toujou dlo lacho a osi, but se lacho. Ann pran jeneralman lacho, ok? Yes, lime. Try to repeat after me. Lime. Ok, lacho. Epi nou gen wòch lacho a, se limestone. Ok, wòch lacho, limestone. Yes. Ok, correct. Ok, limestone. E nou gen, ok, dlo lacho a, likid la, lime water. Ok, lime water. Lime water. Yes, thank you. So, fraz ke w ap genyen pou pote nan kòmantè yo, pa bliye ou ka ban konsèy tou. So, fraz ke w ap pote pou nou se, ok, li pran de wòch lacho tou cho nan lacho a, lage nan dlo lacho a. Li pran de wòch lacho tou cho nan lacho a, lage nan dlo lacho a. Thank you. So, toujou fè fraz yo e l ap fè yon travay nan panse w. Menm si w te yon beginner, fè rechèch pou fè fraz yo e w ap sezi wè, paske tant w ap fè rechèch, w ap dekouvri lòt mo. So, it's really good. So, just to be honest in English, okay? If you want to sound like a native, okay, a native speaker, so in English, so you have to work, you have to learn, so you have to, I mean, search, and you can follow courses or classes on channels, not only Ledum's channel, but also other people's channel. Thank you. God bless you. Okay, I'll be back. Ledum, Lededo Scar Markings.